pral pou retire nan peyi a. Avèk ansanm de kidnapè sa yo jodi a ki santi yo legal. Paske chèf kidnapin nan, se li menm ki ba yo dwa pou yo. Mouvman sa, tenèb sa n ap bat la pou kisa egzakteman? Tenèb sa n ap bat li egzakteman kont kidnapin, kont ensekirite, kont Jovenel Moïse, pou pèp la kapab twouve lapè. Jodi a w jwenn nèg yo nan distribiye zam, nan bay inifòm lapolis pou pèp la te soti sou barikad li, ebyen jodi a, men sa ki rive. Se yon fenomèn kidnapin, se yon fenomèn ensekirite, pandan pèp la, li menm, se li k ap sibi anba tout sa k genyen kòm pwoblèm. Jodi a la, se yon nesesite pou nou, pou tout pèp ayisyen an, kanpe kòm yon sèl òm pou n bat tenèb sa a kont kidnapin, kont Jovenel Moïse, kont ensekirite e kont fenomèn dilapidatè yo ke yo enplante la pou ke pèp ayisyen an kapab entimide, pou yo pa mande konsèy Petro Caribe, pou yo pa mande pou Jovenel ale, pou yo rete soufri anba kidnapè. Jodi a nèg yo santi yo legal pou yo kidnape pitit pèp la, jan yo jwenn. Ou wè kòman nèg yo pran tout fèmen lekòl otomatik avèk fenomèn kidnapin nan. Alò se gouvènman k konnen pou ki rezon lè peyi a te lòk, yo te mete tout kalite kò yo nan lari, im, idmo, simo, e katim, swat, tout moun te nan lari, bim, e boy, jodi a ou pa jwenn yon grenn polisye nan lari pou sekirize popilasyon an fenomèn kidnapin nan. Yo, tout kote la, maten an la plizyè kidnapin gentan fèt, yo kidnape pitit popilasyon an, epi nèg yo yo vle pou yo ap dòmi ap gade yo nan je. Nou di yo se byen kote masak vile, n ap rete, n ap batay, e n ap batay jiska la konkèt, jiskaske Jovenel Moïse kite tèt peyi a. Mèsi. Son devwa, etanke pèp, nan sitiyasyon nou rive jounen jodi a, peyi Dayiti fini, premye fwa nan vi pa m, mwen viv yon sitiyasyon konsa kot peyi Dayiti desann pi ba. M poko janm viv bagay sa. Mwen, m pa t viv anpil tan Duvalier men m te viv yon ti tan. Men premye fwa nou nan sitiyasyon sa. Kote ke yon ensekirite deta ap vale teren. Tout lajounen, tout lannwit. Kounye a pou pran lari a, menm lè w pa gon goud ou oblije pran teni moun fou pou yo ka konnen se yon moun fou w ye, pou yo pa kidnape w. Paske sitiyasyon peyi a jan l ye a, pa gen nou youn ki ka aksepte l. Li inakseptab etanke mè de fami. Li inakseptab. Ou pa ka voye pitit ou lekòl. Yo te di se opozisyon an ki lòk peyi an, men se pa opozisyon an non ki lòk peyi a la. Lòk peyi a la se yon lòk deta. Se yon lòk deta peyi an rive la. Paske tout jounen, y ap kenbe timoun lekòl, y ap pran fanm, y ap pran gason, ou met devan pòt lakay ou pa epanye. Ou pa ka al nan mache, ou nan lari ou pa epanye. Ou pa gon goud nan men w. Y ap kidnape chany, y ap kidnape machann dlo. Sa vle di pa gen moun ki epanye. Nou pa ka kenbe peyi, nou pa ka rete gade peyi an konsa. Etanke sitwayèn, nou oblije fè yon mouvman paske li lè li tan. Nou pa kab sipòte ankò, nou pran 3 zan konsa. Nou pa kapab ankò, fòk Jovenel ale. Jovenel ou oblije lage pye w, paske w pa ka dirije peyi a, ou pa ka dirije anyen, e w pap dirije anyen, ou oblije lage pye w. M vle pale avèk lemond antye nan eta Ayiti ye la pou Jovenel bezwen moutre lemond antye peyi ap mache. Moun grangou, moun pa kab manje, moun nan mizè, Jovenel ap kidnape moun pou y ap fè kanaval, m mande pèp la pou brile tout sann sa yo ki la. Paske Grenadye alaso, pa gen kanaval, nou pa bezwen kanaval, pa gen peyi pou fè kanaval la. Mèsi bokou.